M ap di tout moun bonswa, m ap salye tout moun. Non pa m se Abel Moïse de Vision Progressive. Kòm nou konnen Vision Progressive se yon espas de deba e de refleksyon kritik. Nou pa t vle okazyon sa k ap pase nan Kore di Nò a pou nou menm nan Vision Progressive pou nou pa t pozisyone nou. Nou plis ap pozisyone nou pa rapò a sa k ap pase nan Kore di Nò a, men tou gon boulvèseman ekonomik k ap fèt, sa nou rele yon boulvèseman dè zekilib ekonomik mondyal. Nou vle pwofite okazyon sa a pou nou salye tout manm Vizyon Pwogresis ki branche sou WhatsApp, sou Facebook, nan diferan sosyo medya yo. N ap salye SODH, Solidarité des Haïtiens de la Diaspora, epi n ap salye Alliance Citoyenne de Franklin Geoffroy, epi n ap salye majistra Wawa Edwide Vixama, Temwayaj. Epi n ap pwofite okazyon sa a tou pou nou salye zanmi pa nou Gilbert Thélisma, e tout moun ki branche Ayiti, Brezil, Chili, e tout moun ki branche nan dyaspora a, se yon plezi pou m ansanm avèk nou ansanm pou nou eseye gade prezans Prezidan Trump Sengapò, kote l siyen yon kontra avèk Prezidan Kim Jong Kore di Nò. Bon, avan tou, m pral eseye prezante yon minimòm, m pap fè yon gran rale istorik, non, de Kore, men m ap prezante Kore, oubyen sa, nan epòk la, se te sa yo rele la péninsule coréenne. Lè nou pale de la péninsule coréenne, lè sa, la Corée potko divize ant, si w vle, Kore di Nò e Kore di Sid, nou vle pale, ann fè yon ti bak nan listwa pou nou prezante la Corée. La péninsule coréenne. Ann di ke apati de 1392 pou jiska 1910, la Corée, la péninsule coréenne te domine pa yon dinasti ki rele la dinasti Sojong. Ou konnen mwen m pa pale langaj sa yo. Sojong. Epi te gen an 1863, te gen Kim Jong e ki te vin pran pouvwa pou jiska 1910. Men si w ap pale de Kore, ou pa ka pale de la péninsule coréenne, si vous voulez, en dehors de la Russie, ou pa ka pale en dehors de le Japon, ou pa ka pale en dehors de la Chine. Ou pa ka pale de la péninsule coréenne tou, en dehors de des États-Unis d'Amérique. Sa vle di 3 peyi sa yo, yo te domine péninsule coréenne nan. E sa k esplike gen demach sa yo k ap fèt. Nou pral rann nou kont, nou pa ka pale de la Corée tou san nou pa pale de sa nou rele la guerre sino-japonaise, sa vle di la Chine se premye peyi ki te okipe la péninsule coréenne. E ou pral rann nou kont, apati de 1894, 1895, le Japon pral enterese a Kore. Le Japon pral debake, li pral antre an gè avèk la Chine. Se sa nou rele la guerre sino-japonaise apati de 1894, 1895. Apati de 1895, la Chine pral abandone pou livre la Kore bay le Japon. Fò m di bay le Japon. E apati de 1904, la Russie soviétique pral enterese tou a la péninsule coréenne. Pral wè pral gen yon gè ant le Japon e la Russie soviétique à l'époque. E ou pral wè te gon mouvman de revolisyon ki te kòmanse an Russie soviétique. La Russie pral oblije abandone gè a o pwofi de Japon. Ann di apati de 1910, le Japon pral okipe la péninsule coréenne de fason ofisyèl. E sesi pou jiska 1945. 35 an dokipasyon japonèz. E apre 35 an dokipasyon japonèz, e apati de la dezyèm gè mondyal, e pa bliye le Japon te apiye Lalmay Hitler, nazis, Itali fachis. Ou konnen ke la dezyèm gè mondyal, Lalmay epi Litali fachis pral pèdi la Dezyèm Gè Mondyal. Se sa k pral esplike de moun ki te plis domine gè sa a, se Larisi sovyetik avèk Lèzetazini Damerik. Se sa k esplike ke yo pral divize Lakore apati de 1945, se sa yo rele 38èm nan, paramèt la, e ke Ameriken pral okipe Lakore di Sid, Larisi sovyetik pral okipe Lakore di Nò, e pral gen eleksyon demokratik ki fèt nan tou de yo, e ou pral rann ou kont, nan Kore di Nò a, se granpapa Kim Jong ki ranpòte laviktwa apati de 1945, e si w ap gade Lakore di Nò, se 3 jenerasyon ki domine l, se papa a ki te pran pouvwa a apati de 1945. Men gen yon lòt bagay nou dwe mansyone tou, Apati de 1950, gen la Kore di Nò ki debake an Kore di Sid, te gen yon gè ki dire de 1950 a 1953. Se gras a yon fòs alye ki te gen Ameriken, ki te gen le Wayòm Ini, Lafrans, peyi sa yo pral debake sou lòd l'ONU pou repouse Nòd Koreyen yo pou plas yo te okipe Kore di Sid. Men, yonn nan bagay m vle atire atansyon moun yo, e lè y ap pale de la Kore di Nò, se yon peyi ki aplike sa yo rele yon politik izolasyonis. Sa vle di yo pa ouvè o mond. Se sèl peyi kote kòmsi m ta di w ke pèp la pa gen aksè a entènèt. E ke pa gen aksè a entènèt, e lekòl, se, pran nou m ap bay moun yon egzanp pratik, pran yon egzanp si w avoka, ou otomatikman chwazi metye papa w. Si papa w se fèmye, si papa w se bòs mason, otomatikman, yon bagay otomatik ou ranplase metye papa w. Bon, sa vle di ke nou ka bay plis enfòmasyon, men yonn nan bagay nou te vle atire atansyon moun yo, kisa k esplike prezans Trump ap nan negosyasyon pou wè si l ka negosye yon kontra avèk Lakore di Nò. Yonn nan bagay m vle raple moun yo, Kim Jong, lè misye pran pouvwa a, misye te gen 2 objektif fondamanto lè misye pran pouvwa a. Premyè objektif la, li te anonse pèp la, li pral envesti sa yo rele nan zam nikleyè. Efektivman, ou pral rann ou kont ke apre nèg yo fin teste zam entèkontinantal, sa vle di, ann di yo konsidere Kore di Nò la kòm yon pwisans nikleyè. Men misye te gen yon dezyèm etap ke l te gen nan pwojè l, ki se vè le devlopman ekonomik. Men yonn nan bagay m vle fè, m vle atire atansyon avèk moun yo nan refleksyon m ap fè a la. Refleksyon m ap fè avèk moun yo la, m vle di yo ke sant ekonomik mondyal la, li pa ann Amerik ankò, se ann Azi ke l ye. Avèk de peyi tankou, bon gen sa yo rele les quatre dragons asiatiques, lè m ap pale de kat, lè m ap pale de kat, les quatre dragons asiatiques, sa yo rele NPI, NPI, se nouvo peyi endistriyalize ann Azi. Ou gen de peyi tankou Hong Kong, ou gen peyi tankou la Corée du Sud, ou gen de peyi tankou Taiwan, e peyi sa yo, Singapour, peyi sa yo, se sa yo rele de kat dragon azyatik an emèjans. E si pa konsekan, ann di ke gon devlopman ekonomik k ap fèt nan rejyon an. E la Corée du Nord se sèl peyi ki pa rantre nan devlopman ekonomik. E si n ap prezante zòn azyatik la tou, ou gen Lachin ki se yon premyè pisans ekonomik mondyal. Ou gen le Japon ki se yon twazyèm pisans ekonomik mondyal. Ou gen Lend ki sizyèm o nivo mondyal nan sa yo rele PIB nominal. Nan tèm de pouvwa dacha, li se twazyèm. Ou gen yon peyi tankou Endonezi ki sizyèm ekonomi mondyal. Daprè lavi de tout espesyalis, yon peyi tankou Endonezi, se yon peyi apati de 2050 k ap dezyèm pisans ekonomik mondyal. Lè n ap pale de 2050, se demen, sa vle di nou an 2018, ann di 32 zan. Pa konsekan, refleksyon m te vle fè avèk moun yo, sè ke ann di ke te gen yon epòk, sant ekonomik mondyal la, li te an Ewòp avèk de peyi tankou Lespay, Pòtigal, Lafrans, Langletè apati de diznevyèm syèk, apati de 1920 pou jis apre la dezyèm gè mondyal, gen lekstansyon de Lamerik, Ameriken vin yon lidè ekonomik mondyal. Men ou pral rann nou kont kounye a la, vin gon, e aktyèlman la, nou pa lan yon mond inipolè, nou lan yon mond miltipolè, avèk Larisi sovyetik, avèk Lachin. Epi gen, an Azi kounye a la, se yon sant ekonomik mondyal ke m sot ban nou, m sot klase peyi yo ban nou. Pa konsekan, si Kore di Nò, prezidan Kore di Nò a gen yon seri de advisor o pwennvi ekonomik, misye sipoze lanse peyi a vè yon devlopman ekonomik, paske tout peyi nan rejyon azyatik la ap rantre nan, tout son bann, tout peyi sa yo, se lè yo rele les quatre dragons asiatiques, sa vle di ke Lazi son santral de devlopman ekonomik ke li ye. Pa konsekan, prezidan, e m ap mande moun yo pataje show a pou mwen silvouplè, moun k ap gade show a, pataje l pou mwen silvouplè. Pa konsekan, Kore di Nò oblije antre nan konpetisyon ekonomik yo. Men youn nan bagay m vle fè moun yo konprann, si n ap gade, gen lè fò m ta fè yon live pou m ta mete an evidans, pou m analize kontra ke Trump di l siyen yo. Se yon seri de kontra ki pa gen anyen de fondamantal nan yo. Byen ke lè w ap gade Pompeo an palan de sekretè deta ameriken an, li di w negosyasyon se yon pwosès. E pa met an tèt ke le Kore di Nò pral detwi zam nikleyè l konsa. Aktyèlman la w ap gade ke se paske l gen zam nikleyè ki fè Trump ka chita avèk l. Byen ke prezidan Kore di Sid la jwe yon wòl ekstrèmeman enpòtan nan kad pou arive mete kanpe yon tèl rankont. E gon pè tou de Kore di Sid la gon pè, men tou ke sa rantre nan kad plan, nan kad pwogram prezidan Kore di Nò a kote ke li di ke l ap al lanse sa yo rele devlopman ekonomik anndan peyi a. Men youn nan bagay m vle atire atansyon nou paske fè m fèmen live la e ke m ka fè yon pwochen live e pa bliye sa k te pase an Libi avèk sa k te pase an Libi, sa k pase an Iran, sa k pase an Irak kote Moubarak misye tonbe epi misye pèdi pouvwa a. Sa k te pase Saddam Hussein, sa k ap pase an Iran kounye a la, pa met an tèt ke Kore di Nò pral antre nan yon demach inilateral avèk Lèzetazini Damerik. Mwen, m panse gen yon seri de aktè ki trè konsène nan rejyon an. Ou gen yon peyi tankou Larisi ki pou rezon komèsyal kote yo gen de rapò komèsyal avèk Kore di Nò, Lachin, ou gen Taylann, epi ou gen Kore di Sid, 4 peyi sa yo konsène pa rapò a komès entènasyonal k ap fèt. Pa konsekan, m panse ke pou yo jwenn yon rezilta pa rapò a sa k ap fèt la, nesesite pou Loni enplike nan negosyasyon pou bagay la yon fòs bokou pli enpòtan o nivo mondyal. M ap oblije fèmen live la, m ap di moun yo se te zanmi pa nou Abel Moïse. M ap tounen avèk yon live, lè m tounen avèk live la, m pral analize de fond en comble avèk nou e kontra oubyen m pa konnen kontra ke prezidan Trump di ke li siyen ansanm avèk prezidan Kore di Nò. Yon sèl bagay m te vle di, se yon pa trè pozitif pou relasyon entènasyonal, pou relasyon diplomatik entènasyonal, le fèt ke 2 prezidan yo arive siyen yon kontra, se yon bagay trè pozitif e trè enpòtan pou relasyon entènasyonal. Se te zanmi pa nou, Abel Moïse de Vision Progressive.